Nou oke, mesye? Nou salye laprès an jeneral, nou salye Ayisyen, Ayisyèn k ap viv anndan peyi an kou andeyò peyi an. N ap salye devouman chak grenn Ayisyen konsekan, chak grenn Ayisyen ki konnen enpòtans BSAP, chak grenn Ayisyen ki santi li gen san Ayisyen k ap koule nan venn li. Jounen jodi a, nou rive nan yon kafou kote pèp la livre a li menm. Nou rive nan yon kafou kote nou pa gen pèsòn moun ki pou pote nou sekou. E a chak fwa gen yon grenn moun ki vini, ki ta vle pote nou lamen fòt, yo vle detwi l. N ap lanse yon pinga pou nou fè lemonn antye konnen lè a li rive. Nou rive nan dènye bout kote nou di nou pa kapab ankò. Kote Ayisyen, Ayisyèn y ap mache sou yo, nou pa gen dwa a sante, nou pa gen dwa a ledikasyon, nou pa gen dwa a anyen, nou pa gen dwa a lojman. M ap raple nou, BSAP li la pou l kontwole anviwònman n. Men nan katchouboumbe peyi a ye la a, fòk mwen di nou, yon sèl moun pa ka rezoud pwoblèm peyi sa a. Yon sèl moun pa ka pote solisyon ak peyi sa a. Se chak grenn Ayisyen konsekan ki pou mete men nan pat la, ki pou sove peyi sa a, pou mete l sou ray devlopman. M ap fè nou konnen, gouvènman defakto Ariel la, l ap ofri Kenya tout sa yo ka genyen pou vin ba nou ranfò. 1, Si yon polisye te gen konsyans, gouvènman pa t ap janm rele Kenya pou vin ba nou ranfò, e kiyès y ap voye? Se polisye. Kote ITAG? Kote SWAT? Kote IDMO? Pou n site sa yo sèlman. Sa a ta sipoze prete a ekivòk pou nou di non, si nou la e yo bezwen yon lòt fòs, ki se lapolis, ki pou vin pote nou sekou, sèke plas nou pa la a. Poukisa fòs sa a yo vle fè l sou BSAP? Ayisyen kale je nou. Se paske se BSAP ki solisyon an. Se paske se BSAP ki ka pote yon chanjman. N ap fè Frantz Elbé konnen, ki se chèf lapolis la, ou se yon sitwayen onèt k ap travay. Pa kite pèsòn dewoute w. Pa kite pèsòn lage w nan katchouboumbe. Paske peyi a rive pou l sou ray chanjman, li rive kote pou nou bay Ayisyen, Ayisyèn yon lòt souf. Kadè! Nou konnen Kadè gen gwo angajman. Kòm Kadè pase lòd, Kadè di pou ITAG, depi yo jwenn yon ajan BSAP an linifòm, pou yo arete l. M ap fè Kadè konnen, se kontra l genyen avèk Dominiken, paske l gen kay li, li gen byen l, li gen enterè l kay Dominiken nan peyi vwazen, li pa ta renmen pèdi, se sa k fè l ap mennen tout mannigèt sa yo. Ebyen, se byen konte, mal kalkile. Pa gen pèsòn moun ki ka enpeche BSAP akonpanye popilasyon an nan tout demach ke l ap antreprann. Pa gen pèsòn moun ki ka enpeche BSAP mache lib e liben. Anndan peyi a, nou genyen 3 fòs ki legal. Nou genyen lapolis, lame Dayiti, epi BSAP ki sou titèl ANAP. N ap di popilasyon an, rete veyatif, rete veyatif, pa okipe pèsòn moun ke gouvènman an ap abiye avèk inifòm BSAP pou vin fè reprezay sou nou. Pa okipe pèsòn moun ki mete kagoul, inifòm, gwo zam fann fwa ke gouvènman an voye pou vin tiye nou. BSAP la pou l toujou pase men nan kou nou. BSAP la pou l pote chanjman, lavi miyò. Nou pa gen oken lidè, kèlkeswa moun nan ki vini an, ki di nou an avan, se li k lidè nou. Ariel se yon defakto, li p ap mennen peyi a oken kote, se pa nòmal pou n mache avè l. Bon mesye ann serye. Lè yon moun di BSAP ap travay pou Guy, li te mèt pa t Guy. Nenpòt lòt lidè ki te vini an, poukisa Guy pa t la, nou pa t jwenn yon lidè ki te vini, ki te di an avan? Poukisa tout lidè ki met moun nan lari yon jou, demen si Dye ve, yo mete l nan manmèl la, i vire do bay pèp la? Poukisa? Se paske manmèl la bon pou yo. Ebyen, si nou jwenn yon moun ki pa aksepte mete bouch li nan manmèl sal sa a, nan manmèl ki plen bave sa a, ebyen, ki di Ayiti sipoze pran yon chanjman, ebyen BSAP ap akonpanye l jiskobou. Nou remèsye jounalis ki la, ki fè deplasman an. E n ap redi sa ankò, kèlkeswa ajan BSAP ki nan lari an rete an pozisyon de, pèsonn moun pa ka dezame nou, pèsonn moun pa ka avanse sou nou, nou p ap kouri pou yo, nou p ap kouri sou yo.